Men, sa ka rive youn nan sa yo pa mache nan relasyon nan. Men li pa janm twò ta pou rekonsidere pwoblèm yo e pati sou yon nouvèl baz. Anpil moun rive gen yon relasyon konjigal ou yon relasyon amourez erez. Poutan, anpil nan nou pa rive atenn objektif sa. Sa ki lakoz ke w pa erez nan relasyon pa w la? Kisa relasyon an manke ki fè w pa arive atenn objektif sa? An nou gade ansanm 3 eleman ke relasyon nan dwe gen si w ta vle atenn objektif sa, sètadi si w ta vle erez oubyen ere nan relasyon pa w la. Se pati! Baw! Nou se Reyisise dans tous les sens. Nan jou k ap vini la yo, n ap pral pataje anpil videyo sou kijan w ka reyisi vi santimantal ou. Ou enterese ak lanmou w pou patnè w la, pa vre? Gen yon bagay ki pa fin mache twò byen? Ou ta renmen jwenn plis ide sou kijan w ka reyisi vi amourez ou ou vi konjigal ou? Ekri nou nan espas kòmantè a. Abòne ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. E pataje seri de videyo sa yo ak tout moun ou renmen, ak fanmi w e ak zanmi w. Nan videyo nou te fè pou kòmanse a, nou te montre w ki estrateji ou ka itilize pou reyalize vi sosyal ou, vi espirityèl ou, vi ekonomik ou, vi santimantal ou. Ou sonje? Si w potko gade l, al fè sa lè w fin gad videyo sa a. Ebyen, jodi a nou pral gade ansanm kèk estrateji k ap pèmèt ou reyalize objektif sa a ou te gen pou vi santimantal ou an. Ou la toujou? De moun ki renmen, sètadi ki gen yon relasyon amourez, oubyen de moun ki marye, otreman di ki gen yon relasyon konjigal, souvan reve pou y ap viv yon relasyon ki trè soude e pou y ap viv byen. Souvan, gen 3 pwoblèm ki poze depi alabaz. Premye pwoblèm ki poze depi alabaz relasyon an, se pwoblèm de konpreyansyon mityèl. Kisa konpreyansyon mityèl la ye? Konpreyansyon mityèl la se kapasite pou youn konprann lòt. E konpreyansyon mityèl la, li divize an 2 pati. Premye pati an se konpreyansivite e dezyèm pati an se konpreyansibilite. Premye pati an ki se konpreyansivite a, kisa l vle di? Konpreyansivite a se kapasite ou genyen pou konprann moun, tankou mennaj ou, madanm ou, mari w. Pa egzanp, lè l fè yon bagay ke w pa renmen, lè l gen yon move konpòteman. Poutan, konpreyansibilite a se kalite ou genyen pou moun konprann ou pli fasilman. Èske w pa renmen eksprime sa w santi oubyen eksteryorize sa w santi? Èske w renmen disimile fristrasyon? Si w renmen disimile fristrasyon, donk ou se yon moun ki enkonpreyansib. Dan le ka kontrè, ou se yon moun ki konpreyansib. Si l fasil pou w konprann moun, men l pa fasil pou moun konprann ou, ou ka kiltive sa nan kominikasyon ak patnè w la. L'inverse est aussi vrai. Ou poko kreye relasyon pa w la, li t ap trè enpòtan, si w se yon moun ki difisil pou moun konprann li, ta jwenn yon moun ki trè konpreyansif. Sètadi pou ta jwenn yon moun ki konprann moun. Si patnè w la difisil pou moun konprann li, si l ta enkonpreyansib, donk fè anpil efò pou konprann li. Donk vini plis konpreyansif. Menm jan tou, si l difisil pou l konprann ou, oubyen pou l konprann moun, li t ap nesesè pou amelyore tach la pou li. Sètadi, ou rann ou plis fasil pou l konprann ou. Donk, ou kiltive plis konpreyansibilite. Ha! Ou ta renmen n fè yon lòt videyo sou estrateji ou dwe itilize pou devlope plis konpreyansyon nan relasyon nan? Ekri n nan espas kòmantè a. Antretan, n ap pase nan dezyèm eleman. Se pati! Ba! Ey, vin di m, èske w ka konprann yon moun oubyen yon moun ka konprann ou si w pa konnen l oubyen si l pa konnen w? Ebyen, dezyèm eleman an se la konesans mityèl. Sètadi moun nan konnen w, ou konnen moun nan. Donk li enpòtan pou konnen moun nan nan tout sans. E pou moun nan konnen w nan tout sans, sa ap ede youn kapab konprann lòt pli fasil. Ou dwe konn kalite moun nan ak defo moun nan. Èske kalite moun sa a fè w plezi? Oubyen èske defo moun sa a ou ka sipòte l oubyen ou kapab adapte w avèk li? Ou dwe konn pwojè davni moun nan. Èske pwojè davni moun nan, patenè w la oubyen aspiran patenè w la, li korele avèk pwojè davni pa w yo? Si pwojè davni pa w yo pa korele avèk pwojè davni pa moun nan, èske pwojè pa w la oubyen pwojè pa moun nan youn pa fè obstak ak lòt? Èske w konn filozofi de vi l? Kisa li aksepte kòm valè? Swat valè familyal, swat valè sosyal, pou n ta site sa yo sèlman. San m pa manti w, èske w konnen gen anpil relasyon k ap soufri? Pafwa se youn nan moun yo ki enkoni, e pafwa se de enkoni k ap viv nan relasyon an. Ou konn sa? Sonje sa, si w poko renmen, pran tan w nan ti rankont ou avèk koutizè w la pou poze l bon jan kesyon, paske se nan baz relasyon an, oubyen se baz relasyon an k ap pèmèt ou konnen koutizè w la pli byen, fiti patnè w la pli byen. Men si w gentan marye oubyen w gentan renmen, Pran tan w pou w miltipliye kominikasyon yo ak patnè w la avèk objektif pou chèche plis konnen l. Rete jiska lafen videyo a pou evite kèk erè nan vi santimantal. Youn konn lòt, pa vre? Youn konprann lòt, pa vre? Ebyen kounya la nou ka pase nan twazyèm pwen an, ki se la konfyans mityèl. Se pati. Kisa konfyans mityèl la ye? Konfyans lan se baz tout relasyon entènasyonal, amikal, dafè, santimantal, pou m ta site sa yo sèlman. Konfyans lan se yon asirans li ye. Konfyans lan se yon santiman de sekirite vizavi de kèlken, oubyen se yon santiman de sekirite vizavi de patnè w la. Konfyans mityèl la se lòske youn fè lòt konfyans. Non sèlman ou dwe fè l konfyans, li dwe fè w konfyans tou. Se pa sèlman nan posiblite enfidelite seksyèl ak yon lòt patnè konfyans lan dwe ye. Men youn lòt gen asirans ke gen tèl ou tèl aksyon ke youn lòt p ap poze an fonksyon de sa nou chak te mete kòm baliz ou kòm baryè nan relasyon an. Sonje sa, e toujou sonje sa, pou reyisi vi amourez ou, vi konjigal ou, fòk youn konnen lòt, youn konprann lòt e youn fè lòt konfyans. Men, sa ka rive youn nan sa yo pa mache nan relasyon nan, men li pa janm twò ta pou rekonsidere pwoblèm yo e pati sou yon nouvèl baz. Ban m di w, ou ta renmen konn kijan pou pati sou yon nouvèl baz? Ebyen, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou w ka jwenn repons avèk tout kesyon w ap poze tèt ou yo nan relasyon nan, nan seri de videyo nou gen pou n pibliye yo. Sou demann kèk abòne, n a pral pataje kèk kontni ki gen rapò ak jan w ka reyisi vi amourez ou, vi konjigal ou ak vi familyal ou. Ou menm tou, ou renmen seri de videyo sou reyisit santimantal? Fè n konn sa nan espas kòmantè a. Ou te renmen videyo a? C'est sûr! Si w te renmen videyo a, pataje l avèk yon zanmi w e avèk yon fanmi w. M pral fè sa kounye a pou yon lòt ka sove relasyon pa l la. Ou pral fè sa tou? Ann fè l ansanm.